Ki gen mikwo prezidan? Non, nou bon. Non, l ka fò. Pale fò, ti moun, baz. Ale fò. Non, fon ti avanse la, fon ti avanse. Si l ap fon ti avanse pi pit la, kite l fon ti avanse pi pit la. Fon ti avanse pi pit la. Avanse pi pit la pou li. Fon ti avanse pi pit la pou li, pou l ka fon ti avanse. Avanse. Fon ti avanse pi pit la pou prezidan. Si fon ti avanse ap pi bon. Ok, yes. Bravo. Sa va, sa va. De. Ok. Vwala, ou anfòm, ou anfòm, ou anfòm. Ou bon, ou bon. Mèsi tout zanmi laprès ki avè nou apremidi a, apre vòt ki sot fèt pou nou finalman jodi a, dimanch 31 out. Chapo ba douvan tout fanm ak gason nan peyi a ki bay tan yo ak enèji yo pou nou akouche pwosesis eleksyon akonpanyman nan. Chapo ba douvan tout regroupman sosyete sivil ak pati politik, siyatè akò Montana, ki kwè ke sèl yon konsansis nasyonal ka pèmèt nou soti nan malè pandye sa ke nou ye. Chapo ba douvan tout manm BSA ki bay lavi yo nan brave danje kidnaping ak asasina pou bay peyi a chimen tranzisyon ke Fache Milan pale de li. Chapo ba pou tout manm KIP pou entegrite yo ak sakrifis patriyotik sa yo. Chapo ba douvan dyaspora ki enplike l nan batay pou entegrasyon yo nan lavi politik ak lavi ekonomik peyi Dayiti. Chapo ba douvan zanmi sila, kominote entènasyonal, ki kwè pou sèl yon solisyon ayisyen ki ka jwenn bout kriz ke n ap travèse la. Vòt jodi a pou nou, se senbòl lonè, respè, diyite, entegrite pou tranzisyon ki gen fache. Nou vle di frè nou, Edgar Leblanc, pa gen ni pèt ni gany. Jou n ap genyen, se lè n a jwenn konsansis nasyonal la. Se lè sa a n a jwenn sekirite pou tout sitwayen ak sitwayèn sikile lib e libè nan peyi a. Se lè sa a n a retabli otorite Leta. Se lè sa a nou ka pale de gany. Se lè n a rive fè dyalòg nasyonal. Se lè n a rive mete bon jan baz pou Ayiti pran chimen devlòpman ekonomik. Se lè n a rive kreye bon jan kondisyon pou òganizasyon eleksyon demokratik nan peyi a, kote tout kandida ka sikile toupatou pou al vann pwojè pa yo. Se lè n a rive tabli bon jan kondisyon pou jistis ak lapè sosyal blayi nan peyi a. Se pou sa maten, nou te rele Senatè Edgar Leblanc pou nou pale avè l, pou nou di demen fò ke nou rankontre pou nou ka chita ansanm, menm jan n ap fè avèk lòt kanmarad, lòt zanmi ki nan sosyete sivil la, lòt moun ki nan pati politik ki pa nesesèman siyatè akò Montana a. Se lè sa a n a ka pale ke nou nan chimen tranzisyon pou pi fache. Ann tout fè yonn, nou tout fè yonn, ann tout fè yonn pou viv Ayiti. Yon kesyon, se pa ki mwayen ou pral pase pou enstalasyon sa fèt silvouplè? Pwosesis Montana a sa k fè l enpòtan, se paske nou te nan yon konsansis, nou te nan konsètasyon avèk yon bann moun, avèk yon bann pati politik. E dayè, nou wè ke apre nou gen konsansis, nou fin gen konsansis avèk yon seri de moun nan sosyete sivil la, nan pati politik, nou wè Montana mache, l al pale avèk pèp, l al pale avèk dyaspora. Se menm jan, apre jodi a, se menm konsansis la k ap kontinye pou nou pale avèk lòt moun anndan peyi a. Men èske nou kolèj? Èske nou kolèj? Kisa popilasyon kapab espere de etap sa? Pral gon kolèj Vwala, vwala zanmi, se te fiti ansyen gouvènè Bank Santral, li menm. Sa se Fritz Alphonse Jean, ki se prezidan ki eli nan kad akò Montana. Ok, sa va. Mesye, mèsi bokou. Mesye, kite l mache, nou pa ka travèse otèl la konsa. Mèsi. Mèsi bokou. Vwala zanmi entènot, nou te byen kontan ansanm avèk ou. E nou te la jodi a nan sousi pou nou te kapab prezante eleksyon ki t ap fèt nan kad akò Montana, eleksyon li menm ki te fèt nan Ritz-Kinam o nivo de Petyonvil. Mentnan, nou sot asiste avèk pwennprès ke prezidan eli an li menm, Fritz Alphonse Jean, selon akò Montana li menm ki sot pale la nan sousi pou kapab pran rèn pouvwa. Vwala, yon gran mèsi a tout moun e nou toujou.